ou di konsa, timoun lakay paran w ye. Men èske w ap ka pèmèt mwen ak tout sa m gen bezwen? Ok cheri. Si ke manman w byen m ap ka fè sa. Ok. E se tankou manman w pa pral ba w pwoblèm? Tout bagay sa yo. Sa yo nou pa bezwen mete. Pa bezwen mete. Pa bezwen mete. Ok? N ap pale, w a rele m nan telefòn. Paske ou konnen, pati m ap pati. Ebyen ok, n ap pale yon lòt fwa. Ok. Bye. Si pou m ka di m pa alèz paske m pa. Alo? Steve? Kòman w ye? M pa santi m alèz. M tèlman sonje w, m pa konn pase ki sa. M p ap ka rete fò. Konnen m pa pou di m pou sa m ap. M ap vini. M pa santi m alèz nan jou yo la m ap vini. Ok. M pa alèz, m sonje nou anpil. Depi lè m rive a, m santi m alèz. Chak jou m ap vini. M pa alèz vre non, m ap vini, fò di m sa m ap vini nan jou yo la, ok. Ok. Wi. Pa gen pwoblèm non. Wi, wi. M ap vini paske m sonje nou anpil. E si m ta, m pa konn sa m ap fè. Tèlman m sonje. Sonje w. Donk, m ale. M ale. Paske m pa santi m alèz. M pral pran yon ti kouche la. N ap pale. M pral pran yon ti kouche, n ap pale. M pa santi m alèz menm. M ale, bye. Bye. Ou te jwenn yon zanmi, jan l ye? Yon zanmi? Zanmi an pa nan may mwen cheri. Non. E se sa? E li posib pou mwen kounya cheri. Èske m pa fè mennaj mwen byen an? Èske mennaj ou an pi byen kanpe pase m? Li pi bèl pase m? Ou di mwens ou kèlkonk? Men poukisa? Cheri, m pa renmen fi. M pa renmen fi. M panse sa m di w la deranje cheri, dakò? Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Bon, n ap chache lòt pou nou chanje sa. Ok, si m ta envite w pou n fè yon ti sòti, w ap pran sa mal? M ap pran sa mal non cheri, men m pa ka. M pa renmen sòti. Yon jou, so, ou ka fè m plezi la, silteplè. N al bwè yon de byè apre sa. Nou pataje yon ide. Ou ka fè ti sòti wi, men an gentan ba w lè a. Men pa met nan tèt ou m bay bwè byè. Non. On lòt kote, tout sa. Ebyen ok. Mwen santi w mal. Non, pa fatige w. Dakò. Orevwa. Trè byen. Orevwa. Orevwa. E mwen, m se yon moun m pa ka pe sou fi kounya menm non. Ay bwè byè. Sa m ka fè a? M ka fè yon ti soti ansanm avè l, men bwè byè a non. Yon lòt kote. Ah, fò deplase. Kèt. Men se pou jan sè m nan di li pa alèz la menm. Fò m pran fason talè la pou m rele manmi l, pou m pale ansanm avè l. Paske sa fè m tris anpil wi pou jan sè m nan ap pale la. Bon, antouka talè m ap fè sa menm. M ap fè sa tank li kapab. M pral rele manmi l, m pral di sa. Mwen se poko peye nou frè m. Bon pou nou travay la poko ka mache. Pase li te di li tap rele nou, bon li pa rele nou. Sa nou pral fè? Alo? Oh, sa k gen la chèf la? Kòman sa ye? Bon, depi aprè m ap plede rele w m pa ka jwenn ou. Imajine ou bliye sa m te di w w ap fè pou mwen an? Wi. Kontwòl ou met pou mwen an, imajine w m te gentan pale ansanm avè w deja. Ou pa bezwen fatige w, m pa t gentan di w konsa m ap jere w? Waw. Poukisa w ap pale konsa menm? Ey, m pa sèvi ak moun ki konn kòb tande, depase, ok? Gon jan pou ye. Dayè m di w m ap peye w, m ap peye w davans. Ou sipoze tann mwen. Ebyen ok, m pral rive sou ou kounya. Bon m di w m ap rive sou ou. Ebyen vin kote m pito, men kote m kanpe, m kanpe devan yon kay so ki gen yon baryè nwa, m ap tann ou. Ebyen ok. Wi se mwen k di w vin kote m, èske m ka ba w manti? Ebyen ok, bye. Yo, yo, yo. Yo, Lady a k rele m la, papa. Ah, anben, gade bon, sa l di w, papa? Li di m pase kote l, men m pa konnen, genlè kòb la tonbe, papa. Si kòb la tonbe, baz, travay li ye. Yo, nou pral depase. Yo, aswè a n ap byen pran gwòg, men. Si ta gen kòb sa nan men nou, frè. Aswè a n ap byen pran gwòg, men. Okipe w, frè. Aswè a, baz. Fwa ou ka pran de twa wonm, a wè sa n ap pran rès la klè. Yo, ou konnen patwon, ou konnen patwon pa fè bagay, pa ti bagay sa yo, men. Se mwen n ap pran. Anben, baz, sa n ap fè? An nou tou tcheke Lady a, baz. Yo, m bezwen lajan vre m brase a, ba. Ann fè sa, men. Yo, ann lage nou non, papa. Kèt mesye. Dat m bay mesye sa yo randevou pou yo vin kote m la yo poko ka rive. Sa k pase? Waw. Oh, Lady, sa k gen la? Sa k ap fèt baz? Ou poze? Konsa w lage l? Ah, m pa ka konn non Lady, m konnen. Talè, poukisa? Dat m ban nou randevou sa nou mete m kanpe, nou oblije fè m fè tout tan sa, poukisa? Nou te lwen, e pa fòt nou, nou te lwen. Nou te lwen? Paske ou konnen bagay yo fè nou gen plizyè misyon nan men nou. Yo, sa k pase? Sa k regle menm? Ah, nou jisteman la, Lady, bon, n ap met bras, bon, pa gen aktivite, bon, pou dat m ap tann apèl ou, m pa janm jwenn apèl ou, Lady. Sa k pase menm? Lage nou nèt wi. Men poukisa nou mete n kanpe la konsa? Non, e pa fòt nou, nou konnen fò nou konnen deyò, bon, nou gen pitit, nou gen madanm pou n bay manje, ou konnen sa pou n fè, bon, imajine w. Ou di n ap ban nou fon misyon, nou pa janm tande w bagay sa yo, nou te met espwa sou ou, nou pa janm tande nouvèl ou, nou pa konn si w anwo, si w anba. Salut. Kòman? Mwen anfòm, e ou menm? Anfòm. Poukisa w kanpe m sot mwen la? Paske mwen sot anba, mwen sot jis anba. Mwen te pati, kounye a lakay mwen m ap antre. Oh, oh, prezidan kwa sa la? Mwen la, m prese. Waw, sa tris. A depi lè ke m te fin rankontre avè w la, men. Te jis ap panse avè w, m te di jodi la fò m te wè w kanmenm. M te ka di sa. Ok. E si te vle di kijan m renmen w? Bon koze. Plis lanmou m gen pou ou a m pa vle kache sa paske toujou ap manje m anndan ke se yon moun ke m renmen anpil depi m te fin rankontre w la. Ki jan de moun ki nan la? Ou vle m di w? M pa di kiyès. Men se yon lè kanmenm m ap montre w sa. M ap di w sa. Ou wè lè m ap pase, ou wè kanmenm sou wout la. Tande sa m ap di w? Sa a bon? Pa kanpe sou wout. Pa kanpe sou wout. Mwen pa mete nan soufrans. Soufrans de kisa? Jis, ok, ban m di w. Kijan w pral santi w pou wè yon moun k ap soufri si w pran konfyans, konfyans, konfyans ou? Ou wè l ap bon? Kijan w pral santi w lè m ap soufri si w pran konsyans ou? Ou wè l t ap fè mal? Si w pran konsyans mwen? Wi. Byen di wi, nan kè w ap soufri, men se pa nan kè pa m w ap soufri a. Se paske m renmen w lan. Gen plizyè sòt de renmen wi, ou genlè pa konn sa. Bon, sa te gen pou mwen. M pa m pa nan kaka tande, pa kanpe m sou wout mwen, m tounen di w sa ankò. Oh oh, men kaka sa, bon, sa sa ye la? Moun pa ka konprann nan Sendomeng papa. Kèt, sa m ta wè zanmi m nan ye menm? Tann misye la paske se fè yon bagay talè a m pa t renmen sa misye fè m nan non. M pale a misye de sa menm. E m pa ta vle pou misye rale zam sou patnè a. M pale avè l. tann misye la, m poze m la. Triste mwen wè lè m kanpe la m wè m santi sa pase bò kote m nan. Mwen pa te. Nou toujou konsa. Nou pa janm pa anyen pou nou pa janm pa. Freo, se pi gwo mal m te ka fè tèt mwen si yon bèl bote ap pase konsa m pa t ka rele l. Se vre. Ou kwè sa? Wi. Mwen pa kwè sa. Waw. Se pa. An palan, nou pa m te gen yon. M kanpe la nan telefòn mwen. Bay gese nan lespri m ke yon limyè pral pase la. Epi sou tabli kè m kòmanse kontan. Alò, chaje fanm. Waw! Pou kounye a m poko. Sèl ou menm. Ban m di nou yon bagay, tankou nou menm gason, kòman nou fè konsa? Kòman? Menm si nou gen bagay la, nou toujou ap di nou pa gen. M te toujou mennen nan tèt mwen ke m gen nesesite yon moun men jodi a, li bon te voye m nan lari a paske m kwaze ak yon bèl bote tankou w. Se vre. An fè bon sot la, machin pa ka tou. Ah, m pap tèlman rete. Ah, sa bon sa bon se konsa. Ah, bagay la. Sa ka akonpanye? Non. Ok. Pa konnen si pa konn ka bezwen nimewo telefòn ou. Bon, ou fèk kwaze avè m epi pou bezwen nimewo telefòn. Se kwa sa nimewo telefòn? A cheri la se sa m di w. Akoz ke lè m te kanpe la, telefòn nan toujou ap ban m pwoblèm. Se akoz de manke nimewo. E vre. A epi si l gen nimewo telefòn nan sou li, l pap ba w pwoblèm ankò? Waw, se li ki ba m pwoblèm ankò, se kòmsi l Kounya la m wè se sou manti w kanpe avè m nan. Waw, yon bèl moun tankou w, panse ke m ap janm ka ba w manti? Wi. Ebyen, ban m mete nimewo a paske m pa ale.